Kèt men, malpwòpte a fè m kouri. Kèt men, m kouri twòp men, m santi m bouke. Kèt men. Kèt men, kote m ap jwenn papa m la pou m vin yon ti bagay pou m manje men, epi papa m gentan soti l ale men. Bon, kote m dwe fè la, lesyèl? O Letènèl, gen pitye pou mwen. Lè m pale ou tande, pèsonn pa ka anpeche m. Waw! Kèt men, jan m grangou la mesye. Kèt men, m ap reziye m poutèt e pa premye jou l ap fè sa. Mesye, granmoun sa yo gon pwoblèm menn. Tout yo pa grangou yo p ap fè manje pou menm pou yon pla manje pou manje menn. Kèt, sa m ta fè la? E m gen randevou avè ti fanm nan. M p ap ba l manti, m pa renmen bay mennaj mwen manti menn. Ban m met rad sou mwen pou m oblije al bay. Televizyon, kabann an fè, matla alanble, vye kiyè, m achte yo. Vye kiyè, televizyon, m achte yo. 11 €. Dat ti gason sa fè m kanpe la, li pa janm vini. E bèl sa m pa renmen avè l la wi. Se sa m toujou gen pwoblèm ansanm avè l. Li pa renmen sa non. Li pa renmen ak m. Oh! Oh! Ay! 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 Sa k regle menm? Mwen anfòm e ou menm? Oh, ou ap tann mwen lontan? Ou konnen, m ap tann ou lontan la. M gentan enpasyante, m gentan, ou konnen, m gentan byen, byen fache la. Kòman w fache a mennaj ou? Oh, mennaj mwen di m ap vini, m pa janm wè mennaj mwen, oh. Fò m fache? Lè m gentan konnen yon poto ban mwen la wi. Kòman m ap ba w poto a? Ou pran m pou youn nan magouyè yo? Oh, sa ka rive a, m konnen. Non, sa pa rive non. Ou pa ka di sa ka rive. On nèg serye pa on nèg jwet. M konn sa cheri, m konn sa bebe. Sa k ap fèt menm? A, ou konnen. Anfòm? M la, m anfòm. Sa w kite mwen la? A? M pa kite anyen pou ou. Sa fè pa kite anyen mwen an? Non, m pa kite anyen pou ou, fòk m pa gen anyen. Ou pa gen anyen? Non. Li pa pran m nan magouyè non. Ou wè figi vizaj mwen ka konsa? Ou wè moun tankou m ka konsa? Magouyè pa konn make sou vizaj. E vre? Non. Ebyen m plis ka resanble yon magouyè k ap pran m nan magouyè ke moun. Televizyon, m achte yo, vye kabann an fè, m achte yo. Woy! Kote moun fè lèd kou sa? Gade malpwòte sa. Men kòman w fè sonm, kòman w fè eklere konsa? Kaka chen w manje? Ou menm ou manje kaka makak, ou fè lèd kou sa. Ok, lè m pa sou bison, m ap kwaze avè w tande. Woy, kisa w pral fè? Ok, vye kabann, televizyon. Ey! Woy! Gade kòman timoun soumoun, gade kòman, gade kòman w fè eklere konsa mesye. Se oo. Mwen jere ma fanmi ou tande. Sa. Wi, paske l make nan figi w. Montre m li. Ah, pa jwe bagay serye monchè. Hein? Sa w di m la? Bagay serye. Èske w serye? Wi, m serye. Nou anfòm wi. Silvouplè, dokiman nou, nou ka fè m jwenn papye nou, silvouplè? Non, e bò lakay mwen m ye ansanm ak mennaj mwen. N ap E ou menm, jeune homme, avè w m ap pale. Non, ou konnen kòman chèf la menn, e ti flannè n ap fè, e ti mennaj mwen bagay n ap fè ti flannè, nou pa mache a papye, ou konnen moun zòn nan nou ye. Ou pa mache ak papye? Non, nan peyi m kòman la, kòman m pral mache ak papye? Eskize m, se yon bagay m ap jere nan zòn nan. E yon ti patnè ki mouri. Depi lotrefwa, m ap fè rechèch nan zòn nan, gon ti patnè ki mouri, men yo di se yon pwòp zanmi l ki tiye l. Èske kijan l rele? Yon ti patnè, yon ti gason ki rele Brezo. Brezo? Wi, yo di se zanmi, èske ou pa tande yon siksyon de sa, ou pa tande nouvèl de sa? Se sa k fè mwen m mande nou papye pou nou pa fè yon lòt bagay. Ah, sa vle di yon arestasyon w vle fè? Wi, n ap chache depi semèn lotrefwa, m ap chache, m ap chache moun nan. Konprann? M ap chache moun nan, e sa fè m mande. Ou jwenn moun ki touye misye a wi. Gèt mesye, nèg la mouri sanm pa menm konnen. Kounye a Diana pral panse mwen menm ki tiye nèg la vre, pase m bal nan antèman. Oh Bondye, di yon mo Letènèl. Kounye a m bezwen dòmi lakay mwen, m pa ka dòmi lakay mwen. Nan raje m ap mache dòmi, nèg yo dèyè m pou yo tiye m. Sa m fè m ap peye Senyè? Di yon mo papa. M ka soti anba mechan sa yo. M konnen sèl mwen ki ka delivre m. Di yon mo non Letènèl, anba mechan sa yo. M santi m pa ka, m pa kapab ankò. E sèl mwen ki pou ede m wi Bondye pase nan ou menm m met tout espwa m. Men nèg ki touye misye a yon nèg ki gen pye l kase. Yon nèg ki gen dan l raz epi pye l kase. Misye mache yon bò kwochi konsa. Men nan ki zòn m ka jwenn misye? Misye wap jwenn misye nan kay bò kay dam misye rete bò kay dam nan ki rele madan baya bò kay madan baya sou kote nan koridò a. Li menm pase nan wout sa map jwenn misye chita. Wi nan ti kote ki pi sal la e la misye rete. Ou kwè sa w di a? Poutèt son malfektè li ye. Si w banm manti ou map arete w wi. Non. Ou wè menm mwen m baw chans menm pou papye. Non pa gen pwoblèm kòmandan e ti flannen nap fè. Anben ok. Dakò chèf la. Pa gen pwoblèm. Anpil respè wi. Men fòm jwenn misye kanmenm mwen menm. Dakò dakò chèf la. Bon zanmi nèg la m tande li. Non bon zanmi l ou konnen peyi dayiti menm pa moun kap di w. Dakò chèf la. Sezi wi cheri, sezi wi. Sezi m sezi. Kote li tap vin mande nou papye nan zòn kote nou rete a? Ay! M sezi. E premye sa sa rive m. Oh, m sezi. Lè m wè nèg la parèt sou mwen, li di m konsa, papye. Gade, ou fè m gentan bat mwen anbrase avè w a, di pwoblèm ou tande, ou konnen li pa t ap ka al avè w, ou avè m. Li pa t ap ka arete nou paske nou ansanm, ou avè m. Nèg sa sou polis sa sou moun. E pa sou moun. Polis Ayiti ou pakèt sou moun yo ye. E pa sou moun cheri. Se yon travay l ap fè. Travay si tout polis an Ayiti te Non, m pa t konnen sa. Si m pa t konnen sa. M sezi wi. Non monchè, sa pa anyen. Selon mwen menm misye pa ka al avè m poutèt mwen m pa yon bandi, m pa yon kidnapè. Bon nèg k ap kidnape yo ap ba yo chans nèg la. Ou pa fou monchè. Mesye pa atò la kan sot la menm. Cheri ann ale tande n soti la. Bon si ap bare men woti a menm. Wey, sitwayen, sa w gen w sonm konsa, sa w gen w ap kriye konsa? Ki bò manman w mouri a? Bon menm son rechèch m ap fè la, depi de jou m ap mache nan zòn nan la, e yon patnè ki tiye yon zanmi l, pwòp zanmi l, pou wè jan yo te ye, m ap chache misye depi le jou. Èske w pa tande gon ti patnè ki mouri nan zòn nan? M tande l mouri wi. Ki zòn? Devan la. Wi yo di gon son zanmi ki tiye ou pa fè rechèch sa ou pa konn ki nèg? M pa konn ki. Chita la nan chak nèg mwen jwenn mwen fè mache paske yo di son nèg ki kwochi ki touye nèg la. Ou konprann? Èske w ap fè yon ti mache pou mwen? W ap desann menm lè w an pèn, menm lè manman w mouri w ap fè yon ti mache pou mwen. Kòman w pa ka mache a? Senti w kase w chita konsa? Bon, ou arete tande.